Mesye dam, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Kòm dabitid, se chanèl Sandy Tool 509 ki antre lakay ou. Jodi a, nou di w byenvini nan yon lòt seri de refleksyon. Nou pral wè jodi a avèk 7 konsèy yon èg pote pou nou. Donk, mwen di w byenvini e non pa m se Sondy Pierre. Leson nimewo 1, Èg yo toujou vole sèl. Sa nou vle di? Kouri lwen tout moun ki gen panse limite e lòt ki vle sou tèt ou. Bat pou w gen yon bon konpanyon. Mieux vaut être seul que d'être mal accompagné. Donk, prefere ke ou sèl, men tankou w ta va mal akonpanye avèk yon lòt moun. Yon moun k ap fè w soufri oubyen yon moun ki la, ki pa la pou enterè pa w. Leson nimewo 2, Èg yo gen yon vizyon ki byen detèmine. Ou dwe gen yon vizyon byen fonde. Se pa mele w obstak ak baryè, paske ou pral gen siksè. Donk, m vle di w, toujou bat pou gen yon plan ki byen detèmine nan lavi w, yon objektif. Men kote ou vle ale, men kote ou vle rive. E lè konsa, menm lè ta gen doulè, menm lè ta gen tèt fè mal, menm lè bagay yo ta parèt nwa, w ap toujou gen yon fòs, paske w konn kote w prale, ou konn sa w vle, ou konn sa w bezwen. Leson nimewo 3. Èg yo pa manje bèt mouri. Pa rete sou sa w te fè ki pase. Kontinye chèche nouvèl fwontyè pou w travèse. Anpil dèfwa, lè nou fokis nou sou sa k te pase nan vi nou deja, sa yo konn vle dekouraje nou pou nou pa pran desizyon pou avni nou. Men, sa ki enpòtan, pa gade dèyè, men jis pran yon detèminasyon pou w kapab travèse pou pi devan, pou w ka avanse. Leson nimewo 4. Èg yo renmen vole wo lè gen loraj. Gen lòt zannimo, lòt bèt volay, lè gen loraj, yo oblije al sere nan twou bwa, yo oblije al kache kò yo. Men èg yo, tanpri al sere, yo vole pli wo toujou. Donk, li enpòtan pou n kapab aprann konnen ke moun ki kwè nan siksè pa janm pè defi. Sinon, li afwonte yo e li chèche avantaj pa l. Leson nimewo 5. Lè yon èg femèl rekonèt yon èg mal, li apwouve angajman li avè l. Donk, nou vle di w, nenpòt vi pèsonèl oubyen vi pwofesyonèl, ou dwe pwouve angajman w ak tout moun ki fè sanblan se konpayon w yo ye. Pa viv avèk pèsòn moun ann ipokrizi. Pa viv avèk moun tankou trèt, men pito bay tout moun, demontre tout moun ki tip de moun ou ye. Leson nimewo 6. Èg yo toujou prepare pou antrene. Yo fè antrènman prèske chak jou. Abandone jan w konfò, pa gen kwasans la. Eseye reyalize sa k pi difisil yo. Anpil dèfwa, sa w wè ki pi bèl, ki pi fasil nan vi w la, se li menm pafwa ki konn pral koz echèk ou. Eseye aprann fè eksperyans nan risk. Sispann manyen sa ki pi fasil yo, men ann eseye sa k difisil yo. Fè antrènman pou n ka aprann goumen avèk risk pou n ka genyen, pou n kapab rive reyalize nan siksè nou. Leson Nimewo 7. Lè yon èg ap granmoun, li santi l blese lè l wè l pral gen lòt plim tou nèf. Donk, nou vle di w, kèk fwa, nou dwe kite, nou dwe bliye, nou dwe abandone tout ansyen abitid ke n te genyen yo. L ap pi bon si nou ta voye jete tout vye bagay ki kapab tounen kòm chaj nan lavi nou, oubyen ki pa valorize nan lavi nou. Paske anpil dè fwa, lè nou ap kenbe tout sa k pa bon yo, sa yo ka rann nou fè reta nan vi nou. Yo ka rann nou avanse mwens nan lavi nou. Mèsi paske w t ap asiste mwen. Non pa m se te Sondy Pierre. M kontan pou m te avè w. Se te yon plezi pou nou. Mwen swete w kenbe la pa lage. Si w potko abòne, pa bliye abòne avèk nou. Epi like, epi kòmante. Ciao, bye bye, e mwen renmen nou anpil.